pa fin anpil nan men nou. Ou konprann? Pran sa. Lòk la vann 100 goud, m kwè. Konbyen l ap ka pran la? M pa bezwen konn konbyen l ap pran, madanm. Ou pa t gen. Epi apre sa, m pa bezwen pase la ankò. Madanm, w ap pran kòb la nan men m, ou p ap pran kòb la nan men m? M ap ba w yon kòb ou pa t gen, w ap di m konbyen grenn blòk la pran. Ou p ap pran kòb la nan men m, si w 3 ou pa pran nan men m, kite l. 1, 2, 3. Ou wè NBS, li pa pran nan men m. Kijan w panse l te ye? Non, m pa t konn kòman l te ye. Kijan w panse l te ye? Pou n te just fè kay la pou ou, ba w yon pakèt kòb, pa sa? Non, m panse a vle di nou ta pral wè. Nou p ap, non cheri. Non cheri. A pa m fè yon jès avè w, ou twouve l twò piti, ou gade l, ou gade l, Non, m pa twouve l twò piti, non. Abi, ok, abi m kenbe l devan w, nou pa janm pran l. Non, e pa, m ap swiv. W ap swiv? Fò m konprann. W ap konprann? Èske w ap ban mwen randevou pou al wè? Non, m pa gen randevou m ap ba ou. A vle di m pa bezwen pase la ankò? Èske m ka toujou vin la oubyen n ap pran nimewo telefòn mwen? Non cheri. Enben kijan, talè, kijan w panse bagay sa ye menm? Sa l ye menm? Se yon kòb leta mete la menm pou dyaspora yo lòt bagay? Non, m pa di sa non, m pa di sa non, men jis men kòman m panse.